Fanmi m yo, kòman nou ye la? Papa cheri, ou anfòm? M anfòm, gason. Manman cheri, ou anfòm? M anfòm. Mezanmi, eskize m wi, papa m. On sèvis m bezwen la. Fontamara m prale la, m gen 3 dola la, m di kèt, m bezwen 7 dola met sou li. M di avan m eseye mande m wè si m a jwenn li nan men nou. M pa konn si n a ka ede m mete 7 dola sou 3 dola m ka pran machin nan m desann. Pa konpliman menm poko gen nan yo. Hein? M pa gen non la. Jan m wè bagay la ye la. Waw se! Gagòt wi mesye. Antouka papa, ou di m ou pa gen menm non papa. M pa gen m ba w. Ah. Pa gen. Papa di m li pa gen vre. Non. Antouka papa, pa fòt mwen non, m gon moun ki ban m yon resèt, li di m depi m mande w yon kote ou pa ban mwen. M ka rale kòb la, ou di m ou pa gen. E mwen menm m wè w gen. Pa oblije rale kòb la papa. Ou konprann? W ap rale l? Wi, m ap rale l, bon w di m ou pa gen. E m wè w gen. Ay resèt pa w? Wi, resèt yo ban mwen. Resèt yo ban mwen. Oh my God! Ou konprann? Ay di m wè w gen, e bon ou p ap ban mwen. Kounya la m ap pran. Madam. M ap kouri cheri. M pa vle w janbe non paske depi w janbe la gen nonm la wi. Gen nonm la si w janbe la w ka tonbe. M ap fin jere bagay la papa epi pou m ka fè nonm yo ale epi pou ka m pa vle w deplase non cheri. Papa di m li pa gen. Non m pa gen. Ou pa gen papa? Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm papa. Paske yo di m ou pa gen. Ou pa gen, pa vre? Anyen pa gen pwoblèm. M pran tout sa k nan sa tande. M fè l tounen ti papye. Gade pou w wè. Apa w gade m papa cheri? Apa w gade m papa? Sa m gade w fè? Hein? Sa m gade w fè la? Non m wè w gade m papa. M pa bezwen w gade w non. Non papa si w gade m kounya la w ap fè dyab yo aji yon lòt fason. Dyab ki sa? E kòman gèt manman dyab ou a? Apa w joure m papa? Gèt manman w. Kòman gèt manman m nan? Oh! Talè, talè!